Bonjou, bonswa tout zanmi fanatik Nouvèl Gaye 90, kòman nou ye? Nou espere tout moun trè byen. Nou antre lakay ou pou n ka pataje tout enfòmasyon k ap domine peyi a, enfòmasyon nou twouve ki nesesè pou konnen. Ebyen, chèn sa a ki se Nouvèl Gaye 90, yon chèn ki la pou l pote tout enfòmasyon sosyopolitik, tout sa ki gen rapò avèk peyi an, ki gen rapò avèk enfòmasyon, ebyen nou n ap fè tout dilijans pou nou pote l pou ou lakay ou san voye moute, san difamasyon. Ebyen, gaye nouvèl la, gaye nouvèl la pou plis moun kapab branche sou Nouvèl Gaye 90 pou nou ka konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Liliane Pierre Paul, li menm, nou konnen ki nan yon batay avèk Jovenel Moïse, avèk PHTK, ebyen, fache, estomake pou jan, ebyen, Nasyonzini, yo wè kriz la nan peyi Dayiti, fason yo trete pèp ayisyen an, fason yo entèvni sou sa k ap pase nan peyi a, e pase pran Jovenel Moïse ki refize kite pouvwa a. N ap envite w pou n swiv kounye a sou Nouvèl Gaye 90. Gen nan peyi a se depi 6 semèn nou konnen peyi a kanpe, peyi a bloke, manifestasyon toupatou pou egzije demisyon Jovenel Moïse, men nan konferans pou laprès li te bay 15 oktòb lan li klè li pap demisyone. Okontrè li jwenn 2 bouk emisè pou l tante jistifye prezans li nan tèt palè nasyonal lan. Lè w gade de fason kimile depi 1 an pou valè manifestasyon, valè pèp ki desann nan lari se plizyè milyon ayisyen ki depase de 1000 koude ti ponyen moun ki te vote pou li swadizan. Men li fè konnen li pap fè ni yon pa nago ni yon pa kita. Bon, kesyon ki ap poze, se kiyès ki kenbe l, 2 ou 3 ou 4, petèt 5 fòtin, pi gran fòtin ki gen nan peyi a. Petèt nou pa menm kwè li rive tout chif sa. Entènasyonal la, Mezon Blanch, Depatman Deta, kiyès ankò, Core Group, Inyon Ewopeyèn, Loni, e yo menm ki kenbe l. Paske an menm tan fòk nou note gen yon silans radyo sonò sou Ayiti o nivo près mondyal la ki pa kouvri dosye Ayiti an. Si n retire de twa atik tankou sa k parèt nan New York Times an premyè paj semèn sa a, nou kapab di globalman pa gen kouvèti medyatik sou Ayiti lè n ap konpare l ak tout lòt pwen cho ki genyen menm sitiyasyon Ayiti an, kit se Chili, kit se Liban, kit se Katalòy, kit se Hong Kong, n ap gade pou n wè tout kouvèti ke yo genyen. Men, an menm tan tou, se pa silans sa yo sèlman k genyen. Gen de lòt silans sonò. Konsèy Sekirite reyini sou Ayiti gen yon semèn nan sa ki konsène deplòtonnaj BINUH, Biwo Entegre Nasyonzini ann Ayiti ki ranplase Minijis, yo pa di yon mo sou aktyalite peyi Dayiti. Konsèy Sekirite ki gen dwa veto e ki se yo menm ki pran de gwo desizyon nan Nasyonzini. E 5 manm pèmanan yo n ap raple ki se Etazini, Lachin, Lafrans, Grann Bretay ak Larisi. Yo pa di yon mo sou sitiyasyon peyi Dayiti. Ou genyen tou gouvènman ameriken an, Depatman Deta gentan reyaji sou eleksyon k pase nan peyi Bolivi a. Yo di y ap swiv de trè prè, yo dèyè men sa. Men, yo pa di anyen nan sa ki konsène Ayiti. W ap gade Vatikan, pa egzanp, semèn sa a, pou la premyè fwa, relijye ak relijyez yo te nan lari e konsènan sitiyasyon politik peyi a. Men Vatikan, Pap Franswa, ki ap denonse opresyon, koripsyon, pa gen anyen ki di sou dosye Ayiti an, sou revandikasyon pèp ayisyen an. E nou ta kapab kontinye konsa, lis lan trè long. Òganizasyon Eta Ameriken yo ki gentan entèveni, CIDH, Komisyon Entè-Ameriken Dwa Moun, sou dosye Chili a, ki gen apèn 5 jou, men yo pa di anyen sou dosye Ayiti a. Caricom, Ayiti se manm li, pa di anyen sou dosye Ayiti a. Donk lis lan trè long. Men lè n ap di sa, an menm tan, genyen yon prekosyon pou m pran. Se pa enjerans nou mande, men nou di nou kont endiferans lan. Se alafwa non-enjerans e non-endiferans. Nou pa dakò ak endiferans ki gen sou Ayiti, yon peyi fa, nou fè pati de kominote entènasyonal la e nou se youn nan peyi ki konstwi anpil enstitisyon sa yo ki egziste jounen jodi a. Pa egzanp, n ap pran Nasyonzini. Paske si Ayiti pa t la, lang franse a pa t ap fè pati de 5 lang obligatwa nan Nasyonzini. Lafrans pou kont li pa t ap kapab fè l. Kebèk pa yon peyi andedan Kanada. E dat sa, yo potko dekolonize Lafrik. Donk se Ayiti ki te defann dosye sa. Donk nou menm, nou gen dwa e nou kwè nan mond lan. Zansèt nou yo nan batay yo te mennen an, se te yon batay ki te louvri sou lemond. Donk nou pa mande enjerans, men nou kont endiferans lan, sitou lè n gen konparezon devan nou. Lè n ap gade kijan yo fè sa pou lòt peyi. Brèf, sa se te yon pwen ki merite pou n fè, men n ap vini a sijè nou an, Sijè a nan konferans pou laprès sa l te bay sanzatann, e se youn nan ra konferans pou laprès Jovenel Moïse bay, ebyen li pale de sistèm nan. Li di se sistèm nan ki fè peyi an pa ka mache. Se sistèm nan ki fè li echwe. Se sistèm nan ki fè tout pwomès li te fè pèp ayisyen an nan kanpay elektoral li pa akonpli. Pou bay tout moun manje, bay tout moun travay, met lajan nan pòch tout moun, pou pran tout eleman de la nati yo, pou melanje yo, pou fè devlopman ann Ayiti. Alòske rejim li ladann nan fè yon premye manda 5 an e li menm li gentan depase mwatye nan manda li swadizan genyen an. Nan konferans pou laprès la, sepandan, lè tout moun ap tann esplikasyon jounalis yo ki te la, konfrè ak konsè yo, sou sistèm nan, li ba l non. Sistèm nan, kisa li ye pou Jovenel Moïse? Se 3 antrepriz. Youn yo rele Sogener, lòt la rele Etrak e lòt la rele E-Power. Plis 2 zòm dafè ki trè pwisan. Se Reginald Boulos ak Dimitri Vorbe. Se sa ki sistèm nan. Lè jounalis yo ap ting ting li mande l plis esplikasyon, li di, Suivez mon regard. Donk, si ou ka li fè yon kout je pou wè sistèm nan, donk nou pa genyen, selon li menm, pwoblèm sistèm sa a, li pa nan ekonomi nou, li pa nan Leta, li pa nan sistèm edikasyon n, li pa nan sistèm sante nou, li pa nan kilti nou, li pa nan konpòtman nou, li pa nan filozofi nou, li pa ankenn kote depi w pran moun sa yo, e li pase de la parole aux actes. Kèk èdtan apre l fin bay konferans pou laprès lan, 3 konpayi sa yo, li gentan pran aksyon kont yo, pa egzanp, li sezi, poze sele sou materyèl Etrak, li voye manda bay Sogener, e menm jan ak E-Power, e anplis de sa, l ap pousuiv 3 ansyen gwo responsab nan Leta, 2 ansyen minis, Frantz Verella ak Daniel Dorsainville, ki te minis finans ak ekonomi, epi ak ansyen direktè EDH, mesye Raphaël, poutèt yo te siyen kontra ak E-Power. E sa, li anonse l ap pousuiv yo. E li, LONA tou parèt yon nòt nan menm foule a pou anonse l ap ogmante to denterè de prè ke l te bay a 3 a 4 pousan, e li pase yo nan yon nivo X, daprè sa LONA di. Donk, li pase de la parole aux actes kont sistèm nan. E li di se pou l kapab rezoud pwoblèm peyi an. E li ensiste ankò atravè nòt pou laprès ki soti bò kot sekretè deta kominikasyon an, se pou amelyore kondisyon lavi pèp lan ki fè l ap pousuiv 2 ansyen minis yo ak ansyen direktè EDH la. Pwofesè Victor Benoît te di mwen, e se te avan konferans pou laprès lan, li te di m fòk mwen fè yon emisyon sou sistèm nan, paske tout moun ap pale de sistèm, kisa sistèm nan ye? Li te menm sijere m 2 moun, men mwen te gen chwa pa m tou. Men malerezman, tout moun mwen te vle pou te la nan emisyon sa, yo pa t kapab la jounen jodi a. Men nou gen sifizamman de ekspètiz bò kot tab lan pou nou kapab trete kesyon. E kesyon an, se kisa yo rele sistèm? M te fè yon ti koudèy nan diksyonè a pou m wè kisa yo di. Yo di sistèm nan se yon ansanm de prensip kowòdone ki òganize yon fason pou fòme yon tou syantifik oubyen yon kò de dotrin. Pa egzanp, yo pale sistèm filozofik. Yon ansanm de eleman yo konsidere nan relasyon yo youn ak lòt ki fè pati de yon tou ki ap fonksyone de fason initè. Pa egzanp, yo pale de sistèm nève nan kò moun e diferan sistèm politik. Yon twazyèm definisyon se divès pwosede, pratik ki òganize, ki la pou asire fonksyon defini, tankou pa egzanp sistèm edikatif la. Oubyen tou mwayen, plan yo anplwaye pou kapab jwenn rezilta. Sistèm defans, pa egzanp, yon akize devan yon tribinal. Yon bon sistèm pou kapab rive fè fòtin. Genyen tou apareyaj, dispozitif ki fòme de divès eleman ki asire yon fonksyon byen detèmine. Système de fermeture, sistèm optik, oubyen sosyete yo konsidere kòm yon ansanm ki estriktire e ki rijid. Yo di w antre dans le système, oubyen nan tandans, panse oubyen aji selon yon sistèm de valè ki rijid oubyen dogmatik. Genyen yon pa de sistèm nan defans li an. Brèf, se divès definisyon sistèm nan. Li genyen plizyè aplikasyon nan divès domèn, ni nan kò nou antank endividi, anatomi, ni nan jewoloji, nan filozofi, nan psikanaliz, nan spò, nan televizyon, medya, tout sa. Vwala, 3 envite pou nou kapab konnen kisa k sistèm nan, pou nou debat de sijè sa ki trè popilè, non sèlman ann Ayiti, men nou wè se toupatou kote pèp yo an kòlè, y ap mande pou chanje sistèm. Nou tande pawòl sa o Liban, nou tande li an Katalòy, nou tande li jounen jodi a o Chili, e nou tande li menm nan kesyon revandikasyon k ap fèt konsènan rezilta eleksyon nan peyi Bolivi. Brèf, se toupatou ann Irak y ap denonse sistèm koripsyon, sistèm peze souse toupatou. Pwofesè Victor Benoît, evidaman, a tout seigneur, tout honneur. Nou pa prezante pwofesè Victor.